Bon, maten an, nou envite laprès, jisteman, paske nou konnen se laprès ki kapab ede nou pataje dè enfòmasyon ke nou genyen pa rapò a ansanm de dosye k ap trakase vil jiridiksyon an. Jodi a se 21 oktòb 2022 e nou kontan pou nou pale a popilasyon Sid la atravè koulwa laprès pale, ekrit e televize an liy ki la ansanm avèk nou. Sou 2 dosye brilan. Premyèman, se arestasyon Ricardo Bain, alyas Techito, e disparisyon du confrère laprès, animatè vedèt de lemisyon Gran Lakou sur Lemon FM 102.1. Bon, e Ricardo Bain, alyas Techito, mesye sa li arete le 19 oktòb 2022, ozanviwon de 4 è, nan yon restoran byen koni nan vil la. E Ricardo Bain, alyas Tichito, kòm tout moun konnen l, li fè objè de plizyè chèf dakizasyon. Donk, li gen manda dèyè depi anviwon 1 mwa deja. Lapolis avèk lajistis t ap chache l pou yo mete l anba kòd. Yon mesye gen asasina sou Frantz Casimir. Frantz Casimir se alyas Ti Frantz, se te youn nan mizisyen Full Rasta ki te gen yon altèkasyon avè l nan yon klèb nan vil la, ke lè sa a misye te ba l yon bal nan pye. E finalman, yo ta jwenn Full Rasta di kote de Vènè e ligote, tranche. E lè sa a, misye, se avèk misye menm li te gen pwoblèm nan lè sa a. E malgre lè sa a, te gen plent ki te poze, paske lè sa a, se pa t komisè Richemond ki te la, anyen swivi pa t fèt sou sa. E lòt bagay Ricardo gen sou do l, se atak sou komisarya 4 chemen an. Atak sou komisarya 4 chemen ki te fèt lòske te gen yon rimè ki te fè konnen ke PM lan li kite peyi a. Lè sa a, Ti Chito ansanm ak ekip li dèyè kwa a, mele avèk yon ansanm nèg gang ke lajistis, lapolis ap chache di kote de Kafou Waye, notamman Pierre Michel Lafaye, nèg Kwa Mati, Tonton, Goliath, gen Goliath, Elayem, Gaël, David alyas Tiloli, yon ansanm de nèg ankò, li mare sosis li avèk Ti Chito pou anvayi sou komisarya Okay la. E n konnen rezilta yo. Gen yon polisye, Lyonel, ki te pran bal nan vant. Genyen dè objè oubyen materyèl komisarya a ki deplase. E jiska prezan, sou komisarya 4 chemen an te toujou fèmen. E se menm nèg sa yo ki te atake komisarya a, gen yon blak, gwo blak, gwo blak, genyen anbwaz, nèg dèyè kwa ki atake komisarya 4 chemen an, ki tire Lyonel e ki anpòte yon ansanm de materyèl ki nan kwa ansanm avèk nèg Kafou Bwaye, nèg Kwa Mati. E misye gen toujou sou do li ensandi pasyèl e vòl avèk enfraksyon e piyaj ki fèt o nivo de la Sogebank. O nivo de la Sogebank des Cayes. E Sogebank lan, yo te envesti li, yo piye li, yo brile li, e yo pati avèk zam, plizyè 12, 9 milimèt e dè minisyon. E zam sa yo nan men moun sa yo ke m te sot site a la, sou konplisite ansanm avèk Ti Chito. E misye fè destriksyon byen piblik e byen de leta, byen piblik e byen prive. Misye gon yon ti machin ki te konn sèvi komisarya 4 chemen an. Tout moun konn sa ki te pase, kòman Ti Chito kraze tout vit machin sa. E gen de piyay ki fèt pandan l nan vil la la. Paske m sonje ke apa, aprè pòs ke l te fè sou ke Le Nouvelliste te releye lan jounal li, yo al kase piyay distribisyon. Yo kase piyay distribisyon pou yo te pran manchèt. E kiyès ki te voye yo pran manchèt yo? Se te Ricardo Bain, Ti Chito, pou te fè mouvman, pou te mouvman avèk manchèt, mouvman ame anndan vil la. Donk, sa ke mwen menm, m ap di ke misye gen tout chay sa yo sou kont li, twoub a lòd piblik, asosyasyon de malfetè. Donk, misye konpòte li an yon belijeran anndan vil la. Li fè sa l vle. Donk, pi gwo lòk ki gen nan vil la la, pa gen lòt moun ki mete l, se Ti Chito. Se yon bagay, yon sekrè pou tout moun, tout moun konnen. Se 2, 3, 4 kontenè ki toujou dèyè kwa E mesye sa yo rete dèyè kwa a, lè lapolis vin retire l, yo tire nòmalman avèk lapolis. E tout moun konnen l. E lè w wè yo bloke konsa, pa gen moun nan mache konntenè a ki gen konntenè ouvè. Se menm nèg Ti Chito yo ansanm avèk nèg Kafou Bwaye, nèg Kwa Mati ki bloke espas la pou lapolis pa rive, ki fè ke konntenè, pa gen prèske 90 pousan nan konntenè ki nan mache jodi a yo kase. E malerèz sa yo jodi a yo lage de bra balan, yo gen lajan pou yo peye labank, yo pa konnen a kiyès, a ki sen pou yo pale. E kiyès ki responsab? Se mesye sa a ki se Ti Chito a. Sa k pi, sa ki kòmsi ki m ta di ki yon, nou pa ka konprann nan konpòteman Ti Chito. Se dèske misye, ki sa l ye, misye se yon anplwaye du ministère de la justice, de la sécurité publique. Misye afekte au parquet de Port-au-Prince kòm teknisyen senior. Salè misye pi gwo nèg, pi gwo ke yon komisè. Alòske misye pa menm konnen menm premye klavye, menm premye touch nan klavye yon òdinatè. Donk se yon nèg ki gen chèk li nan leta, chèk li monte elve pi wo ke chèk yon komisè. E jodi a, misye pa janm ale yon jou nan pakè de Pòtoprens ke kote li menm afekte. Jodi a se misye ki nan lari an, k ap bloke, k ap atake komisarya, k ap tire sou lapolis, k ap menase vi moun. Donk, dosye misye nan pakè a, li enskri sou nimewo, dosye misye deja, li enskri sou nimewo swa 22/23 oubyen 33. Misye gen 2 dosye anndan pakè a, yon dosye ki pral o kriminèl, pou tout sa yo ke n sot site la yo, e misye gen lòt dosye ki pral o koreksyonèl. O koreksyonèl pou kisa? E paske misye atake dirèkteman komisè gouvèneman an e l atake les membres de la famille du commissaire du gouvernement avèk tout sa l posede. Nan egzèsis fonksyon pa m, jou ki te 8 septanm, dèyè barikad, te gen yon dam, yon jèn dam ki pèdi lavi li. E nou menm, nou te pran kouraj nou, nou al chache dam lan pou nou te ka al mete l nan mòg dèyè barikad la. E nou te jwenn anpil difikilte pou nou te vini avèk dam lan, paske te gen anpil barikad, te gen moun k ap tire wòch, te gen moun k ap tire kout zam. A notre grand étonnement, misye nan tout radyo, sou tout kont Facebook misye, misye make komisè Richemond vòlè kabrit. Donk, bon sekrè pou tout moun, li lanmi bò lakay li, donk m al fè travay mwen, misye make tout kote komisè Richemond vòlè kabrit. Donk, se de pwopo enjirye, avèk tout lòt difamasyon ki fèt, paske jan de konpòteman sa yo, lalwa, le code pénal seksyone yo. Ke l te difamasyon, ke l te menas ke l fè sou fanmi m, idantifye kote yo ye, nan ki travay yo ye, nan ki lekòl yo ye, pou yo al dèyè yo, pou yo al dèyè men sa pou yo fè yo. De menas fizik e moral. E, donk, tout sa yo, yo previ, yo pini pa le code pénal haïtien. Donk, mwen menm, dosye pa m lan, li pral dirèkteman devan jij koreksyonèl. Li gen 2 dosye, li gen yon dosye, li gen 2 dosye, li gen yon dosye a 2 nivo. Yon dosye o nivo di kriminèl, yon lòt o nivo koreksyonèl. Wè la, sitasyon an deja prepare pou misye la, sitasyon misye prepare ke l ap sinifye l jodi a la, sitasyon misye prepare deja, l ap sinifye l sitasyon l, plent li, e pwose vèbal, pwose vèbal jij de pè ki fèt deja, nou enprime tout ba yo chito, gran dosye, enprime tout pòs li fè deja yo. Nou vèbalize tout sa li ekri lakay li. Nou gen odyo l yo tout kote pou n rele misye pa devan de tribinal krim e koreksyonèl pou l al reponn de sa ke komisè la, ki lè komisè a te vòlè kabrit la, ke l mete pòs, li pran foto m, li pran yon kabrit, li mete bò kote l pou l di ki lè komisè a te vòlè kabrit. Jodi a, nan deriv ke nan bafon, nan twou peyi sa a ap tonbe a, fòk gen moun ki di halte la. fòk gen moun ki di non. Pa gen moun ki odsi de la lwa pa bò isit. Non sèlman misye ap twouble lapè piblik, l ap tire sou lapolis lè lapolis vin debloke bò lakay li, men l ap ransone kèk pwopriyetè makèt, boutik bò lakay li. E si w wè l byen, nan tout jou sa yo, ou wè misye gen yon machin nan men l, ap file. E misye gen gwo lajan l ap fè nan men yon seri de pwopriyetè makèt, ponp a esans, de fason pou yo pa kraze lakay li. Paske nan premye tan yo, misye fè manifestasyon an monte lòt bò a, al tire wòch. Apre sa, li pase l al jere, l al ransone moun yo, al pran lajan, al pran machin pou l woule. Donk, jan de konpòteman sa yo, lalwa prevwa yo, l ap pini yo e fòk misye al reponn devan lajistis pou tout krim li fè lan jiridiksyon. Lòt dosye n ap pale se dosye konfrè laprès, animatè vedèt Tès Gary sou Gran Lakou Lebon FM 102.1. Premye sa m ap di, m ap pote yon demanti fòmèl a pòs ke yo fè sou non komisè Richemond. Bon, foto sa pa pòs pa m, paske pa kont pa m, kont pa m li klèman idantifye e m gen plizyè, tout moun ka al gade kisa m genyen kòm sa m poste sou li. Sa pòs la di? Pòs la fè konnen ke se kache l al kache, se azil li bezwen. Si m byen sonje, paske m pa ba. Se kache l al kache, se azil li bezwen. Donk sa ki enpresyone mwen, se lòske gen dè animatè oubyen analis, analis dè emisyon politik anndan vil la ki releye yon pòs sou Facebook pou l pran l, pou l fè popilasyon an pran l pou vrè. Paske li gen opinyon piblik la nan men l. A 95 pousan sa k ap sikile sou Facebook pa vrè. E si w bezwen afimasyon, fò w rele mèt pòs la, mèt kont la, yo di se pou li a pou konfime. E lè sa a, w ap pli alèz pou pale. Paske 5 moun nan yon emisyon ap bay yon enfòmasyon ki pa vrè, ke yo pa menm pa gen youn ladan yo ki di, bon, ban m rele komisè a pou m verifye, pou swa enfime ou konfime deklarasyon an. Pa youn pa fè l. Poukisa? Paske yo deja gen objektif yo. Jisteman, se pou yo kapab byeze ankèt la, se pou yo ka fè divèsyon e se pou yo ka fè pike devan. E tout moun gen pou yo reponn pa rapò a tout sa k pase la yo. Tès Gary se yon animatè k ap anime yon emisyon. Yon emisyon ki trè ekoute anndan vil la. Li soti lakay li, yo di bò dizè, le 18, dizè di maten. Li pre kamyonèt. Swivan sa m tande frè l di, chofè a ki te nan kamyonèt la, di l ap pale a yon moun. Ke l gen randevou avè l, ke l gen yon kòb li pral pran nan men l. E swivan sa ke mwen menm mwen tande. Paske jiska prezan, fanmi Tèsga pa janm depoze yon plent la. Ni anyen ditou. Chofè a di l desann Bèjo. Al jwenn moun nan. Mwen menm, sa ki atire atansyon m, paske mwen m ap fè, m pral fè ankèt pa m tou. Premye bagay, premye bagay pou nou konsidere, se ke moun ki pale avè l la, se zanmi l. Moun ki konekte avè l la se zanmi l, yo gen yon lyen ansanm. Paske depi l monte machin nan, l ap pale, e li gen randevou avè l kote pou l desann nan. Se ke moun ki ap pale avè l la, se yon zanmi l, yo gen de lyen ansanm. Pa konsekan, yon nèg pa bezwen avè ap fè fuit an avan pou byeze ankèt la. Paske moun k ap pale ak Tès Gary a se zanmi l. Paske gen yon lajan ke l ta pral resevwa, m pa konn ki lajan l ye. M pa ka di si se yon bon lajan, si se yon move lajan, oubyen si se yon dil sa l te ye a, sa pa konsène m. Ki sa l ta pral fè. Men, ce qui est essentiel, se ke li te gen randevou avèk yon moun ki te gen pou l al pou ba yon kòb, e l desann machin nan Bèjo, sè di ke moun sa a se zanmi l. Gen yon pwovèb ki di konsa, si w gen 10 grenn bal, kite youn pou ènmi w, 9 pou zanmi w. Mwen repete l ankò. Si w gen 10 grenn bal, kite youn pou ènmi w, 9 pou zanmi w. E moun k ap pale ak Tès Gary a, se zanmi l. Paske yo ap pale nan telefòn. Donk, mwen menm, aksyon piblik deja miz an mouvman kont nan kad dosye sa, disparisyon sa. E jiska prezan, nou pa konn poukisa ke plent lan pako depoze nan pakè a. Jiska prezan la, nou pako konnen poukisa madanm Tès Gary, fanmi Tès Gary paka, pako vini o pakè pou kominike nou telefòn Tès Gary a, nimewo telefòn li nan men pou nou fè dè demach, pou n jwenn, pou n lokalize l, pou n jwenn a kiyès li t ap pale, ki moun li ye. M pa konnen poukisa jiska prezan nou pako gen enfòmasyon sa, pako gen done sa yo nan men. Paske fò n gen done sa yo nan men, done telefòn yo, fò n gen nimewo telefòn yo nan men, k ap pèmèt ke nou lokalize l, nou idantifye l, pou n wè a kiyès li pale e kilè l te pale. Jiska prezan, nou pako gen done sa yo nan men. Yo de preferans fè fuit an avan, lage responsabilite a sou do komisè gouvèneman an, sou do direktè polis la, poukisa, paske l t ap denonse gouvèneman an, wi paske li ap toujou pale de komisè a, l ap toujou pale de DS la. M pa kwè se la l ye. M pa kwè se la l ye. Paske gen moun ki te toujou pwofite de, gen moun ki toujou ap pwofite de zokazyon pou yo fè yon seri de bagay. Sa k fè ke mwen di madanm li, a tout frè l, kominike lajistis nimewo telefòn Tès Gary yo. Paske pafwa, se rat pay ki konn ap manje pay kay. E m sot di l trè byen la talè a, yo konn ap pwofite de sitiyasyon twoub pou yo fè zafè yo. Paske moun ki pale ak Gary a se zanmi l, li gen telefòn li, li pran randevou avè l pou yo pran, pou y al pran kòb. Pa konsekan nou menm, n ap fè travay pa n nan. Donk se yon disparisyon ki fèt, n ap fè l, sa k fè n mande fanmiy li, madanm li, frè li, pou yo vin pote plent, pou yo vini nan pakè a, pou yo pote nimewo telefòn yo ban nou, pou n kòmanse chèche a kiyès li t ap pale a. Paske moun ki t ap pale avè l la se yon zanmi. Paske yo te gen randevou, yo konn abitye pale ansanm. Donk, pa m nan ap fè travay pa n nan, e mwen konseye tout moun k ap fè dè analiz politik, k ap fè dè emisyon, mwen konseye nou, sitou lè se yon otorite, menm lòske w te gen pwoblèm ak moun nan, men fò w kite pwoblèm nan de kote. Si gen yon enfòmasyon k ap sikile sou rezo sosyo, avan w lage l, fò w rele moun nan pou w mande l èske sa l tande a, èske se vrè. Gen moun ki fè l, gen de jounalis ki fè l, di non sa e pa kont pa m. Fò w fè l, paske lè w pa fè l konsa, ou gen yon bagay w ap chèche. E sa montre ke nan yon dosye, nan yon dosye osi frajil konsa, w ap fè l. Sa vle di ou gen kont pou rann pa devan lajistis. Ou gen pou al reponn kont pa devan lajistis. Donk, an gwo, se pou 2 dosye sa yo, m te vle klarifye, e pou laprès, pou popilasyon an, paske nou menm, nou pa, Tès Gary se yon jounalis, analis politik, l ap fè travay pa l la, ki se kòmante lè fè, poze kesyon, chèche konnen. Mwen menm se komisè gouvèneman, m gen politik penal gouvèneman m ap monte, m pa gen anyen pou m wè avèk, ni lapolis, ni lajistis pa gen anyen pou nou wè avèk se pandan ke n ap fè travay pa n nan. E n pa anpeche pèsonn moun. Nou gen plis ke 3 zan n ap fè travay pa nou an. Nou te pran lòk deja. Bon, konbyen jounalis ki konn viktim de nou? Konbyen moun dat y ap pale? Dat y ap pale. Donk nou menm, pa eseye bat sa k pa la, nou kite bourik la. Se kòman w konprann atitid fanmi Tès Gary ki poko janm antre an kontak avè w kòm komisè gouvènman? Bon, se sa ke, se kesyon sa tout moun ap poze. Paske premye moun pou yo ta konsilte, se komisè gouvènman. Rapid. Yo fè tout demach yo, yo pa konsilte komisè gouvènman. Donk, yo chita nan laprès, yo chita nan radyo, y ap fè fuit an avan. Ò, ki sa l ye? Moun ki, frè a, Tès Gary pran machin devan lakay li, chofè a di, yo rele l, moun nan pale avè l a plizyè repriz, yo gen randevou Bèjo pou l vin pran kòb. Men poukisa lajistis pa ka gen nimewo telefòn nan depi tan sa a pou fè demach pa l la yo? Poukisa? Èske yo pa ka sezi de dosye a san fanmi misye Jules? Jiska prezan la m ekri lapolis deja pou m mande l pou l di, m ekri SDPJ pou l dirije ankèt la, se sou baz klamè piblik la. Se sou baz klamè piblik la. Paske m pa gen okenn done nan men m. M pa gen done nan men m. Se sou baz klamè piblik, sa m tande nan lari an, mwen ekri lapolis, mwen ekri direktè polis la pou l mete pou li pase dè enstriksyon fòmèl a SDPJ pou yo dilijante yon ankèt sou pwobab sou disparisyon Tès Gary ki fèt la. Men n pa gen anyen nan men. Sa vle di aksyon piblik mize an mouvman, sèt, men se pa fanmi ni, fanmi ni pa poko ban n okenn done. E se konpòteman sa a menm nou poko konprann. Nou poko konprann. Ok, komisè, n ap tounen sou dosye Ben an. E selon sa ou fè nou konnen, Ben gen 2 akizasyon grav ki peze kont li. Men èske aprè arestasyon Ben nou te gen 2 pèkizisyon ke n fè nan andwa ke l konn ye, èske nou jwenn zam nou ta di ki te pèdi swa nan bank komèsyal la ou di mwens nan komisarya, oubyen jwenn de materyèl enstitisyon w sot site la yo nan kachèt oubyen nan zòn ke akize a li menm li rete? E nou pa te rive fè pèkizisyon pou plizyè rezon. Paske nou konnen ke nou nan yon sitiyasyon de twoub, twoub, gen anpil moun, m ta di, ki gen zam nan men yo, e k ap fè dezòd nan vil la. E li te pral fè ta, e sa fè ke nou pa t rive pèkizisyone espas li. Se pa yon nèg ke nou konnen lakay li, e nou konnen jan manifestasyon yo nan lari an, nou pa vle al fè yon fas kare avèk yon ansanm de moun, donk nou oblije fè l konsa. Sa k fè ke nou wè ke nou konnen misye soti nan manda damne a e m parèt nan, m parèt nan gadavi a, m fè yon briefing epi m voye l nan depo. Sa vle di menm jou a? Egzat. Bon, l te konn wi, menm lè la. Menm lè la. M fè yon briefing, m fè yon briefing, m voye l nan depo. Ok? Se pou poutèt sa, se pou evite yon ansanm de bagay pa fèt. Se sa k fè ke nou gen, nou afiche yon tèl atitid, yon tèl konpòteman. Se tire sou machin lapolis oubyen sou de patwouy ki t ap eseye debare lari alò. Selon sa w di. Wi, egzakteman. Men èske gen de prèv ou genyen komisè pou petèt akize sitwayen an parantèz, lè n konsidere ou di ke nou poko fè pèkizisyon, nou poko gen konnen si gen zam ou pa? Mwen, mouvman sa k ap fèt la gen yon mouvman ame ladan l. Nou genyen ansyen depite Finel Tanis, ki jodi a, ki se yon nèg ki soti nan prizon par la petite, par la petite porte, ki de konivans avèk Chito, avèk nèg Kafou Bwaye, non sèlman de gang Kafou Bwaye ke n ap chache, tankou Jean Pierre Michel, Lafay, Goliath, Tonton, k ap founi zam, k ap alimante zam. E m gen de voice, m gen de voice kote ke Lapolis ap debare, yo fè, yo di, a tèl kote, men y ap debare Kafou, e men kote, yo gen yon gwoup espesyal. Pran zam nou, pran zam nou, men y ap debare dèyè kwa a pou nou avanse. E lè sa a pa de katouch ki fèt dèyè kwa a, tout kote ap fèt. Moun ap kouri, bon, paske yo gen zam nan men yo, pou yo fè sa y ap fè a. Donk, nou gen de prèv pou sa. Poukisa w pa met aksyon piblik an mouvman kont ansyen depite Fenel Tanis la? Misye gen manda dèyè, depi manda dèyè, l'action publique est déjà mise en mouvement. Bon, m ap tande mande lapolis pou l chache misye pou l mennen l ban nou la. Paske plas misye se nan prizon Kwadèboukè. Plas li se nan prizon Kwadèboukè. Paske il a été libéré par la petite porte. E jodi a, misye ap mi kò l nan jiridiksyon Okay, ap alimante mouvman. Nan mitan lannwit, 2, 3 zè di maten, yo rele m, yo di m men misye ap fè tèl reyinyon avèk yon pakèt nèg a zam wi. Lari bare, n pa ka fè anyen. Donk plas li se nan prizon Kwadèboukè l ye. CG, CG, CG. Komisè, gen de seri ansyen nèg ki te ap fonksyone avèk ou. Jodi a, se yo menm k ap denonse w. Bon, sa rive toutan. Sof ke, pou sa m tande, moun ap di, bon talè, bon, tou dènyèman la m parèt nan komisarya, e Ti Chito di, e mwen, ou te konn voye al touche kòb pou mwen an. Ou sonje, ou te ban m, ou te voye m egzekite Makati, Idmo. E sa misye di, bon, m ri m ri. Sepandan, moun k ap fè analiz, moun k ap fè analiz, moun k ap fè analiz, ki li byen, Mwen menm, Richemond Ronald, komisè gouvèneman de mon état, si tout fwa ke mwen menm ta lan yon bagay louch a yon nèg, m pa kwè m ap mete w nan yon sitiyasyon pou vin pale kont mwen. Ni pou m mete w deyò pou vin pale kont mwen. W ap la. E m ap kenbe w jiskaske mwen kite pòs la. Paske si m te konn fè bagay louch wong avè w, m ap mete w deyò. M bezwen pèsonalite m, m pa ka mete w deyò. Donk jodi an, se fristre yo fristre. Paske lè moun nan te avè w, petèt gen yon seri de avantaj li jwenn ke m pa t konnen mwen menm, li pa jwenn yo ankò. Ou dimwens kounye a la gen yon lit politik k ap fèt, yon matrakaj politik k ap fèt autour du commissaire du gouvernement de la restitution des Cayes. Donk y ap chache moun ki te dèyè l pou yo ka gen yon bren de verite, pou yo kapab detounen atansyon popilasyon an. Men randemwa pou saj, moun k ap fè lekti yo byen di, a si komisè a te nan yon bagay serye, fè yon bagay wong a mesye sa a, yo pa t ap janm mete l deyò, t ap toujou kenbe l pou l pa janm pale. CG, CG, nou konnen ke Tès li te prèske yon nèg ki vrèman opoze avèk ou menm. Èske se pa sa ki rann ke fanmi li pa vle vin kote w? Bon, e m tande madanm li sou Radyo Karayib t ap di ke li se advèsè m. Bon, advèsè. Bon. M te advèsè tout yon pakèt moun, se pou sa. Valè moun met manda dèyè yo deja. M te advèsè yo. Bon, Tès Gary se yon nèg ke m trè apresye. Lè m di w mwen apresye, paske e premye dosye Tès Gary fè, e mwen ki fè l pou li. Dayè se mwen ki fè l. Si l al mande zam, se mwen ki fè l pou li. Lè sa m pa t ko konnen si l pa t avoka, non. M pa t konn si l pa t avoka. Men m te fè l pou li. Li vin jis lakay mwen. Lakay mwen menm li vini. Anba yon pye bwa nou chita ansanm ak Mèt Emizio, li vini. Lè sa misye genlè te gen yon pwoblèm ak yon moun, yon kliyan. Dosye a tèl bagay la, m reziyen m, mwen fè l pou li. Paske misye se te zanmi m li te ye, m te fè l pou li. Paske m pa t vle l al tonbe nan yon bagay, m fè l pou li. Alò, Mèt Emizio. Dezyèm fwa ke m vin wè Mèt m vin wè l, se paske yon dam te vin pote plent pou li sou yon kesyon de tè ke l te ba l achte, yo vann tè a, l pa ka jwenn tè a, misye pran lajan, l pran tè, l pran tout bagay, se sèl. Donk la m t ap arete l la, la m te tande l la. Paske m te ak yon pakèt avoka, yo di m kite misye, gen yon moun ki reponn l ap remèt kòb la pou li. Kòb la se te ant 26 mil e kèlke dola. 3, 4 mwa pase, yo pa t remèt kòb la. Met manda. Pou misye bay dam nan kòb la. Paske dam nan te bezwen lajan pou l te peye lekòl, peye kay li. Yon moun, yon otorite, bay 20 mil dola pou li. 20 mil dola sa, dam nan al pran l. Nan menm la. Mentnan dam nan retounen kote m ankò. Li di m pou bay rès lajan l lan. M bay yon manda pou amne misye. Pou kòb la. Pou bay kòb la. Lè sa m pa t menm la menm, m te Pòtoprens, m pa t menm la menm. M pa t menm la menm. Donk m pa konnen komisè Azor te libere l, m pa konn si yo te bay kòb la, si yo pa t bay kòb la. Se paske ou met manda dèyè yon moun, ou se advèsè l, nou se ènmi l. Ke yo bliye bagay sa. Paske menm si yon komisè gouvèneman m ye, m se mèt relasyon piblik, m gen sosyete a devan, tout moun Okay se ènmi m yo ye. Valè moun met manda dèyè yo, pa gen gwo moun met manda dèyè yo ditou. Se paske nèg ap fè yon emisyon ki ap denonse yon seri de, si gen deriv, si gen deriv k ap fèt anndan yon sosyete, anndan yon kominote, l ap denonse l, l ap denonse l pou ke li gen komisè anfas li, non. Ou konn wè de nèg, nou se advèsè, des adversaires, pas des ennemis. De avoka k ap diskite nan ba, nan bawo, nan tribinal la, se advèsè yo ye. Yo pa des ennemis. Men lè ou wè yo jwenn ankò, yo fè akolad. Alò si m te jwenn tès, m pa t ap ba l akolad? Wi, m t ap ba l akolad. Paske sa l ap fè a, l ap fè yon travay jounalistik, men mwen m ap fè yon travay antanke komisè gouvènman, responsab la chèn penal. Donk se nòmal pou m trake bandi. M gen dwa ap trake bandi. Nèg ka jije bon, m pa t dwe trake bandi a konsa. M te trake bandi a mal. Se ou panse ke m gen yon bagay avè l. Non, m pa gen afè, m pa gen afè avè l. Dayè mwen menm, m se m gen son nèg, m gen e mwen menm m denspirasyon kretyèn. E se de bagay Richemond Ronald pa ka ladan l. Donk tout sa yo di, y ap di se si bon gen moun tande k ap di le commissaire du gouvernement de caractère criminel, se si bon. Ki krim? M ta renmen yo idantifye un par un krim komisè a fè. Komisè a rantre kay moun, kay jèn kay moun leswa, li touye moun, ou pa wè l, yo pa janm pote plent pou moun sa yo. Kote yo? Kiyès yo ye? Di yo, kote yo ye? Bay non yo, kote yo ye? Men se yon seri de moun k ap pale, ki gen de pwoblèm pèsonèl ke yo bezwen rezoud, ke pakè a pa dispoze ede yo ladan l, ki fè y ap pale. Ki fè y ap pale. Donk mwen menm, m konprann jeu a. Mwen menm, fòk mwen jwenn. E sa ke m di, madanm Tès, frè Tès, fòk kominike. Fòk vin pote plent pou yo kominike o pakè nimewo de telefòn Tès Gary. Paske moun ki te soti, dènye moun ki te avèk Tès Gary a, se zanmi l. Se zanmi l li ye. Se dènye moun ki pale avè l la, se zanmi ki te gen randevou ba l kòb la. Li desann Bèjo a, se zanmi l. Fò n sispann bat sak pay la pou n al bat bourik la. Paske jodi a, rat pay la k ap manje pay kay la.